So, rap kreyòl pa oblije pou mwen oubyen yon lòt. Konte sou mwen, cheri. Klè. Epi kòb ou a la, ou mèt konte l. Ayiti, sa vle di pa gen respè. Non, men mwen di tounen la menm bagay la. M pa pral tounen sou sa, m ap ret sou li. Ok. M ba w 50 pousan pa m nan, ki pwoblèm epi ki solisyon? M di w m fè, kòmsi m bay misye respè pou tout travay e sa l te fè e sa l ap kontinye fè. M pral di w yon bagay. Lè kòmsi w bezwen fè siksè, se pa moutre w se ou menm sèlman ki la. Si n ap pran rap kreyòl oubyen n ap pran rap nan lemonn antye, li pa konsa. Gen pepinyè ki fèt. Ki pepinyè Fantom fè? M pa konnen, m pral feature ak yon pakèt moun. Ban m kèk non. Bon, poukisa m pral, donk kounya la se yon lòt deba m pral fè. Ah, kèt. Ban m kèk non. Non, men gen moun k ap gade. Ok, m pral di w yon bagay. Fantom gen 8 albòm. Nan Pick Up Click, m fè tout karyè sa. Sou konbyen albòm m ye? Donk la w ap reponn kesyon an, sou konbyen albòm ou ye? Ah, non, fò w tande, si w se yon animatè, fò w enfòme. Non, la, non, oh, se ou k di a fò, kounya fò w pwouve. On sèl moun pa ka kenbe rap kreyòl. Bravo pou Fantom pou travay li fè a. Bravo pou Fantom. Ban m di w sa. M pa gen pwoblèm avè misye. Se yon nèg ki te tolere m anpil, m pa gen pwoblèm avè l, m di w sa. Men konsa tou, pandan l ap montre kòmsi se li k ap montre rap kreyòl la, se li k ap kraze l tou, fò m di w sa. Se nèg ki bay anpil talan tou, ou pa konnen, men m pa bezwen eksprime m tou. Sou konbyen albòm Fantom ye? Ou pa ka di m. E m te la, e m konsyan m se nèg ki gen talan tou. M pa konnen, m pa konnen. A ben ok, ou pa ka reponn. Donk gen de kesyon kòmsi ou pa ka nèg ki poze l konsa. Se pa kòmsi m gen pwoblèm avèk nèg la. Valè nèg ki gen talan nan hip hop li tou. Mizikalman palan, mizikalman palan, ban m tou di sa, petèt ou gen dwa pa konprann li. Mizikalman palan, m panse Fantom se youn nan nèg ki pi konplè nan rap la. Konplè nan ki sans? Nan tout sans. Ki gon sans mizikal ke petèt ou menm ou pa genyen. Se pa fè punchline, rim, se pa fè bagay sa yo. Se pa lage pa, pa. Si w ap pale de. Non, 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 non. Ou wè menm nan album Fantom nan? Ok, ok, bon, gon pati m pa t ajoute nan mwen, m pral ajoute. Si w ap pale de package, ou pa konn anyen nan sa menm. Paske w wè, lè w di mizik, ou pa di rim yo, ou pa di mizik yo sèlman. Ou di prezantasyon yon atis sou yon stage. Nou fè 20 tan n ap jwe sou yon sèl jan sou yon stage. Pa gen jeu de lumière, pa gen koregrafi, pa gen anyen non. Non men sak fè w te la, sak fè w pa t fè l? Kijan m ka fè l? Ki mwayen m te genyen? Kijan m ka fè l? A ki sa m pral fè l? E menm lè m ta vle fè l jodi a m bare. Ok, bon kounya ou gen mwayen, poukisa w pa fè l? De package rap kreyòl poko gen moun ki genyen l pa genyen l tou, men m viv eksperyans lan. Paske isi lè m fèk vin isi m te gon lebèl ki te siyen m. Yo te di yo pap peye m non men y ap fè m fè pwomosyon. Y ap m ap jwe pou pwomosyon, pou yo konnen m. E lè sa nou pral bouk nou. M konn ap jwe yon kote, e pa pou kòb, e pa, tande byen sa m ap di w la. M konn pral jwe 3 jou avan repetisyon, tou fatige, 3 zè di maten, m pral nan repetisyon. Gen 9 moun k ap gade m. 9 moun 3 zè di maten tou fatige. Yo di m pa fè tèl erè. Chak lè m fè erè a, yo fè m rekòmanse mizik la. M poko janm wè sa yon fwa nan vi m depi m te Ayiti m t ap repete. Se youn nan bagay ki vin fè, ki vin aprann mwen lè m ap jwe pou m pa kenbe fouk pantalon m. Gon moun ki la k ap veye m konsa wi. Sa vle di lè yon atis ap jwe, lè w di de package, ou di yon pakèt bagay, ou di atis la, ou di pwomotè a avè l, ou di yon staff. M gen moun k ap jwe k ap veye rad mwen, m gen moun k ap veye mwen, san l pa fèt. Gade tout atis k ap jwe isi yo sou stage, yo pa kenbe fouk pantalon yo. Sa vle di Se legit pou di kijan pou yon atis kanpe sou stage. Se pa mwen, m pa nan staff la. Staff la la l ap gade m. M vle di w ke jan w ap pale de rap kreyòl kòmsi ki gen package la, nou poko fè anyen. Nou just moute, gon sistèm sou ki la nou pran mikwo nou jwe. Nan rap la, pou sa Fantom fè, ou mèt tounen, ou tounen fèt ankò ou pap fè l. E zanmi w pa fè sa, e zanmi w pa fè sa. Non, e pa kesyon zanmi, ou wè respè. M pa fè sa. M pa nèg la respè a pa fè sa. Non, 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 non. M pa nèg la respè a pa fè sa. Mwen t ap pale w lòt bagay. Non, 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 non.